Bon, Ti Claude, apa w vin la, menm rele w pa rele m. Sa k pase menm, Ti Claude? Se sezi m sezi! M sezi! Paske, ou kwè w te di ke w pral vwayaje, rezidans ou tonbe. Sa w ap fè la menm? Bon, Ti Claude, fèmen dyòl ou non. M di w ke m ap pale avè w monchè pou m di w kisa ki pase de afè rezidans lan menm. Kounya la w ap mache radote, radote. W ap fè ti medam yo sispèk wi menn. Ou se yon nèg ki bay manti anpil, paske w toujou ap fè dyòlè, w ap vwayaje, ki bò sa? M pral anonse tout elèv yo travay sa w ap fè a, ou se yon mantè. Ti Claude, an nou bay vag tande Ti Claude, n a gentan pale sou sa, ok. Ey, pou m pa ta pale, fòk ou ta ban m lajan wi, paske ou twò mantè baz, ou se yon mantè ou ye, ou bay twòp manti, ou fè tout moun konnen ke w ap gen rezidans. Wi, ah, tande mèt lan, ann fè silans tande. Yo menn, sa k gen la dò? Chak lè w pase la frè, m santi gen lavi wi menn. Yo di m sa k tonbe non menn. Ou pote bwa sou mwen dò. Djedje, mwen vin kote w la menn, s on bagay ke m vle w fè pou mwen wi menn. M pa konn si w ap kapab fè l pou mwen. A monchè dò, pale non menn, pa gen anyen m pa fè non menn. Menm si depi maten la m poko rale on ti nway la baz, yo kanmenm baz, m ap ka ede w wi menn. Ebyen oke Djedje. Djedje, m pral Ozetazini. M pral jwenn konsil la, yon reprezantan ameriken an Ayiti, men se li menm ki pral poze m kesyon si m ap ka vwayaje. Bon, kisa pou m di nan ka sa? Hahahaha pa gen pwoblèm monchè, tande sa m pral di w la menn, m pral ba w de twa pawòl la monchè, depi w di konsil la sa, ebyen frè m ou Lèzetazini tèt dwat menn. Headshot. Evre Djedje, sa vle di ke depi m lage bagay yo konsa nan kòlèt konsil la, sa vle di ke m deja. Se pa depi lè m fin fè aksidan m pa janm wè w. Ou konnen, lè m pase bò isit la e teyat ou t ap fè. Ey, Suzy, e pa fòt mwen non, e paske papa m te mennen m al fè vakans nan Repiblik Dominikèn. Ey, pitit, ou p ap rakonte m yon istwa jan w renmen rakonte moun istwa nan fransè mawon? Ebyen oke, Suzy, m pral rakonte w istwa. Wi frè, sa w wè m di w la se sa wi menn. Depi w fin kenbe yo dò nan e ou kapab frè, yon kadè konsil la ap di w frè ou Lèzetazini. Ebyen Djedje, ban m al prete w yon plim pou m ka ekri sa w ap di m yo. A monchè menn, ou pa bezwen plim dò pou w fè sa, kenbe sa yo nan zo kran tèt ou, ou kwè w lekòl menn. Ann ale, premye bagay ke konsil la ka poze w, l ap mande w ki non. W ap ba l de non, w ap di konsa, non sa se manman w ki te ba ou l, non sa se papa w ki te ba ou l. Sa vle di ou pa konn sa ki sou ak de nesans lan. Si yo mande w nasyonalite w, fwontyè. Di yon pwent ou fèt Ayiti, lòt pwent lan fèt Sendomeng. Bon, ou pa konn nasyonalite w fiks, e ki nasyonalite l ap ba ou? Èske w konprann sa m te di w la, menn? Yo, bon bagay wi dò. Bòn chans frè. Bonjou mesye, se mwen menm ki angaje pou m ka fè w jwenn viza pou w ale Ozetazini al jwenn manman w. Ey, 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 mesye, ou mal kòmanse. M poko mesye non, on timoun mwen ye wi. E kote? Depi w pase 18 an, yo ka rele w mesye. Fason ke yo itilize pou adrese nenpòt moun. E di nou ki non w. E, bon mesye, menm laj mwen m pa konnen, kounya w ap di m konsa m gen 18 an. E ou k te papa m? E koute jènjan, n ap fè pli rapid paske nou gen lòt kliyan pou nou al sèvi. Ah, oke. Pa gen pwoblèm non. Mwen gen 2 non. Gen youn se papa m ki te ba mwen l, lòt la se manman m ki te ba mwen. M rele Joassaint, sa se non manman m te ba mwen. E m rele Jibens, sa se non papa m te ba mwen. M pa konn sa ki sou ak de nesans lan mwen menm. Bon, ou menm ou pa ayisyen, tout sa yo di w, ou konplike bagay yo nan men nou. Ki nasyonalite w menm? Hehehe, e kòmsi w te konnen wi. Bon, mwen menm, men lè manman mwen te Sendomeng, yo te depòte l. Li te arive fè m sou fwontyè a, tèt mwen te fèt an Repiblik Dominikèn, pye m te fèt ann Ayiti. Bon, a chwazi yon nasyonalite pou ba mwen. Sot deyò a, m pral di Gaspard, ou pa yon moun ki gen bon sans, ou pap ka al nan peyi Lèzetazini. Woy! Mesye pa fè sa! Silvouplè pa fè sa! M pa pral ankò! Bon, dezole Gaspard, m pa konprann fi w la, sanble fi w la se yon ensanse, yon enbesil, tout kesyon ke w poze l, misye pawòl pa l. Ou konprann? Eskize frè pa m, misye sanble pap ka jwenn papye pou l al Lèzetazini. Bon, sa k pase menm? Esplike m non, mesye. Sa vle di ke li pa reponn kesyon yo kòrèk? Bon, pito se kesyon yo li pa t reponn kòrèk, men ke li te pale pou m konprann. Misye di m yon pil bagay ke mwen m pa janm ka konprann. Gade figi misye. Fout ann ale tande, tout manje sa yo wap fout manje lakay la, m pa konnen sa yo regle pou ou. Sa vle di peye lekòl pou yon ti kesyon konsa ou pa ka reponn. Ann ale! Mwen menm nan wap vin di sa, m pat byen reponn kesyon yo, humm ou pa wè konsil sa m pa konn sa l ye a, reprezantan ameriken sa an Ayiti a son tèt chat nan sak li ye, wap vin pale a, m te byen reponn kesyon yo wi. Yow Jibens fèmen bouch ou la tande ann ale tande frè a. Mande m sa w te vin fè la. Kounya la timoun yo pral griyen dan sou ou nèt nan lekòl la la. Hahaha.